Alo? Alo? Wi. Lucas? Wi, se sa. Ou pa bezwen konnen, frè. Ha? Ou pa bezwen konnen, frè. Sa w ye? Yo! Ou konn ki nèg k ap pale avè w la? Ki nèg? Yo, e pa, mesye, e pa n pa gen respè pou madanm moun, mesye. Kiyès sa? Yo baz, ou pa bezwen konn kiyès brother, ok man. Mesye, fò m di nou yon bagay mesye, fò n gen respè pou madanm moun wi mesye. Li rakwoche. Lucas rakwoche. Lucas rakwoche. Bon, li tounen. Se ta konn jwe w, mwen konn ti pale. Lucas rakwoche. Nou rele misye kounya la, nou pran misye akwoche. Misye rakwoche apèl la. Talè n ap pran l. Telefòn nan ap sone. Yo, apa n rele w, apa n rele w akwoche apèl la menn. Alo? Alo? Wi? Mwen ka pale a Lucas? Non. Bon talè a l t ap pale ou di non. Mwen di w non cheri epi tou wap ranni sou mwen. Oh! Oh, e konsa w ka pale a moun tou cheri. Nou mande pou Lucas, dayè Lucas konn sa l fè a byen. Nou bezwen pale a Lucas, Lucas konn sa l fè a. Kisa l fè doudou? Banm pale avè l ok. Pase Lucas, pase m Lucas. Lucas pa la. Ou pa. Oh, sa w ap di konsa cheri. Bon Lucas fèt pale la w di Lucas pa la. Li pa la doudou, li fèt sòti. Di Lucas konsa n ap rive sou li kote l ye a tande, di n ap pete dèyè l. Paske gen de bagay fò misye pa fè ok. Fok misye respekte madanm moun. Ki madanm moun sa? Ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen Lucas konn sal fè a cheri ok. Oh oh M bezwen konnen paske se madan Lucas m ye m bezwen konnen. Oh kote Lucas? Si w bezwen konnen wap bay Lucas telefòn nan epi nap pale avèl epi ou menm wap tande. Oh oh kote nou ye la? Pa be Nou nan Brezil la ok nan Brezil nou ye. Nan Brezil nou ye. Manyen gen respè pou madanm nèg. Misye sipoze manyen gen respè pou madanm moun. Nan ki direksyon ou ye m pa di w e pa Brezil ou ye. Pou kisa direksyon cheri? Oh oh poukisa ou di wap kase tout tèt marim m pa konnen. Wi map kase boudal map kase boudal. Ah presyon. Presyon? Non, ou ka di presyon paske yo poko wè verite. Ok, nou pap pale anpil. Kòm Lucas pa vle pale, kòm li pa vle pale ok. Konn sa li deja e se konsa li misye pa vle pale. Misye ba yon lòt fanm pale pou li di fanm lan se madanm li ye. Lucas, madanm ou e brezilyèn li ye Lucas poze w Lucas poze w, nou konn madanm ou se brezilyèn li ye, ou pa bezwen vin fè sa. Dayè gentan wè vizaj sa kiyès li ye. E bay ti mich mana e k tap pale. E ti mich mana ou bal pale Lucas. Nou sou menn e nou konn sa li ye deja e se konsa n fè l. Lucas mèt poze w trik li ye wi Lucas. Konprann? Ok, on prank. Nou di nou fè apèl sa pou n pran on prank. Dayè nou gentan konn se yon brezilyèn ki madanm ou Lucas. Pil respè brother. Yo yo. Baww. Ou wè dòmi lap dòmi. Alo. Alo. Wi. Lucas? Wi, se sa. Ou pa bezwen konnen frè. Ha? Ou pa bezwen konnen frè. Sa w ye? Yo! Ou konn ki nèg kap pale avè w la? Ki nèg? Yo, e pa, mesye, e pa n pa gen respè pou madanm moun mesye. Kiyès sa? Yo baz, ou pa bezwen konn kiyès brother, ok man. Mesye, fò m di nou yon bagay mesye, fò n gen respè pou madanm moun wi mesye. Li rakwoche. Lucas rakwoche. Lucas rakwoche. Bon, li tounen. Misye ka konn vwa w, mwen konn ti pale. Lucas rakwoche. Nou rele misye kounya la, nou pran misye akwoche. Misye rakwoche apèl la. Talè n ap pran l. Telefòn nan ap sone. Yo, apa n rele w, apa n rele w akwoche apèl la menn. Alo? Alo? Wi? Mwen ka pale a Lucas? Non. Bon talè a l t ap pale ou di non. Mwen di w non cheri epi tou w ap ranni sou mwen. Oh! Oh, e konsa w ka pale a moun tou cheri. Nou mande pou Lucas, dayè Lucas konn sa l fè a byen. Nou bezwen pale a Lucas, Lucas konn sa l fè a. Kisa l fè doudou? Ban m pale avè l, ok? Pase Lucas, pase m Lucas. Lucas pa la. Ou pa. Oh, sa w ap di konsa cheri? Bon, Lucas fèk pale la, w ap di Lucas pa la. Li pa la doudou, li fèk sòti. Di Lucas konsa n ap rive sou li kote li a tande, di n ap pete dèyè l. Paske gen de bagay fò misye pa fè, ok. Fòk misye respekte madanm moun. Ki madanm moun sa? Ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen, Lucas konn sa l fè a cheri, ok. Oh oh. M bezwen konnen paske se madan Lucas m ye, m bezwen konnen. Oh, kote Lucas? Si w bezwen konnen w ap bay Lucas telefòn nan epi n ap pale avè l, epi ou menm w ap tande. Oh oh, kote nou ye la? Nou nan Brezil la, ok. Nan Brezil nou ye. Nan Brezil nou ye. Manyen gen respè pou madanm nèg. Misye sipoze manyen gen respè pou madanm moun. Nan ki direksyon ou ye? M pa di w e pa Brezil ou ye. Pou kisa direksyon cheri? Oh oh poukisa ou di wap kase tout tèt marim m pa konnen. Wi map kase bouda l, map kase bouda l. Ah presyon. Presyon? Non, ou ka di presyon paske yo poko wè verite. Ok, nou pap pale anpil. Kòm Lucas pa vle pale, kòm li pa vle pale ok.